Bonjou, bonjou, bonswa fanatik Maji Blan Gratis yo. Maten an se yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo sa konsène moun ki sou chanèl la k abòne deja. Pa avanse videyo a. Tande l e gade l. Videyo sa konsènan de moun ki malad. Ou gen dwa se yon jèn fi ou ye, ou se yon jèn gason, w ap bezwen videyo sa yon lè. Pa gen moun ki pa malad. Sa ka rive w nan diskisyon yon moun, ou gon rayisab, yo voye yon maladi sou ou, ou santi w pa byen, w ap monte desann lopital, poutan maladi a pa maladi lopital. M pral moutre w kòman pou w trete yon maladi yo voye sou ou, oubyen yon malalèz tout vire tounen, ou pa santi w byen tout vire tounen, ou pa santi w nan nòmal ou se lopital y ap kouri avè w, ou pa an sante menm ke w ap mache. Jèn fi, jèn gason, videyo sa se pou ou, avan w al ba ougan manje lajan w, avan w al ba manbo manje lajan w, kontakte m avan, m ap di w men sa pou fè, men sa pou fè, gratwit. Si toutfwa w pa ka fè l tou, Maji Blan Gratis ap ede w, men se peye w ap peye. Men nou la pou n ba w premye swen an gratis. Si toutfwa w pa ka fè premye swen an avèk men pa w, se nou k pral travay pou ou, ou oblije peye. Kisa w ap fè si w santi w pa byen depi plizyè mwa, depi plizyè jou, depi plizyè ane? Men kòman w pral trete sa ènmi an fè dèyè w la. Men kòman w pral trete touye lanp ènmi an limen dèyè w la. Men kòman w pral trete kout poud la. Men kòman w pral trete sò a yo voye sou ou a. Kit on rad fè 7 jou sou ou. Kit ou te fi, kit ou te gason. M pa gen pwoblèm avè w, w mèt benyen. Kite rad la fè 7 jou sou ou. Men, pandan 7 jou a, maten, midi, swa w ap pipi nan plizyè galon pandan 7 jou a. Ou te mèt te ranmase 3 galon pipi, sa pa pwoblèm. Ou pral nan yon mache, w ap achte yon bonm oubyen yon bagay ki fèt an fòm sodyè, men fòk li ka al sou dife pou l bouyi. Pandan 7 jou sa a, w ap pran tout pipi sa yo, w ap vide yo nan resipyan an. Lè w fin vide yo anndan resipyan an, w ap mete rad, kilòt oubyen boksè, mayo, jip, pantalon, tout bagay nèt ki te fè 7 jou sou ou a, w ap mete yo bouyi sou lapawòl ou. W ap di pipi, mwen konnen w se fèt e defèt. Se pou w retire maladi sa a ki anndan m nan ansanm avèk rad sa yo. Maladi sa k ap bouvèse m nan, m vle solisyon jounen jodi a. Si maladi a pa ka fè l, moun nan malad grav, w al tout kote avè l ou pa ka jwenn solisyon an, ou ka fè l pou li. Men, se sou bwa chabon, bwa dife, se pa chabon non, dife bwa an bwa, w ap fè resèt sa. W ap kite rad yo bouyi ak tout pipi a, bouyi byen bouyi jiskaske l cheche. Lè l fin cheche, w ap jis mete dife anba bouda l pou l vin griye jiskaske l vin tounen sann, rad la vin tounen yon sann, rete yon vye ti kal. Epi, w ap ban m rezilta, w a vin ban m rezilta, w a di m kòman maladi a ye. W a vin di m men ki nan nivo maladi a ye. Aprè sa, kisa w ap fè? W ap chèche pandan 7 jou a, pandan w ap ranmase pipi a, pandan rad la sou moun nan, chèche yon fil wouj yo konn koud tenis yo. Si toutfwa w pa jwenn fil wouj, ou ka nwasi l avèk kitèks ou fè l tounen yon fil wouj. W ap file 7 grenn lay nan fil la avèk 7 grenn alimèt, avèk 21 grenn alimèt. Si w vle tou, ou ka mete 21 grenn lay. Ban m di w byen, ou ka fè 7 grenn lay oubyen 7 grenn alimèt, 21 grenn lay oubyen 21 grenn alimèt. Tande byen, ban m reprann l pou nou konprann. W ap bezwen 7 grenn lay, 7 grenn alimèt. W ap fè yon kolye avè l, avèk fil wouj la. Si w santi w vle ogmante l, w ap kite 7 la, ou di m p ap fè 7 la, ban m pran 21 grenn alimèt, 21 grenn lay, ou fè yon kolye met nan kou maladi sa a. Si toutfwa se kale yo kale moun nan, si toutfwa se yon maladi yo voye sou li, konvri ap vin ba l pwoblèm lakay ou bagay sa yo. So, moun nan ka trete fasil, fasil, ou ka trete l. Anpil fwa gen de moun ki gen gwo maladi sou li, l al kay yon ougan. Ougan an etène l pandan 7 mwa, pandan 8 mwa, pandan 10 mwa. Poutan bagay la ka trete nan yon semèn, nan yon jou. Si l trete l ba ou nan yon jou, kisa w pral di? Ou pral di sa w te gen an pa grav, ou pa gen rezon pou w ap depanse tout kòb sa, sesi, sela, se lòt bò. Men, pou l fè w depanse plis lajan, pou l fè plis kòb avè w, li fè w fè anpil jou lakay li. Tant ou fè jou lakay li, se tant lan w ap achte kabrit, se tant lan w ap achte kodenn, se tant lan w ap achte poul, se tant, se tanzantan an tou w ap bezwen lajan pou al met nan Kafou, pou al nan met nan baryè, pou fè sesi, pou fè sela. Se tanzantan tou y ap benyen w avè dlo santi. Oke? Paske w te ka trete nan yon jou. W ap gon fanmi l k ap gen pwoblèm, fanmi an p ap fè tout tan sa lakay li. Li ka kite fanmi an fè yon mwa, sa ka rive. Konprann? Pafwa tou, gen de ougan ki konn fè espre yo pran tan pou avèk maladi a, poutan maladi a ka trete nan yon jou. Se paske se sa yo voye sou li a, e pou l ka demontre kon vre a oubyen kon vre yo men bann sanpwèl yo lage dèyè moun nan pou l ka montre l ke sa k sou li a grav, l oblije fè tout tan sa. Apre sa pou l fè ranvwa pou yo voye moun nan lakay li. Maladi a ka trete nan yon jou. Men nou menm, nou, lang nou tèlman long, nou tèlman radòtè. Se sa k fè yo fè tout tan sa avè nou, e tan w ap boule lajan, tan w ap depanse, tan w ap manje, tan w ap sesi, tan w ap sela. E m espere nou abòne, nou pataje, nou like. N ap wè pou yon lòt videyo. Babay.